Mesye Max Tifis, nou salye w ankò, jan nou kapab remake, nou genyen yon peti Jezi ki ouvè de men ni sou yon kwa, e lè sa a, nou pote yon non, yo di sa son kwa. Men pou kesyon espirityalite, nou pale de kalvè. Sa a, li pote non kalvè. Kòman l rele? Wi, kalvè. Ou wè, jodi a la, ou pa wè balèn ladan l, men ou wè gen dwa moun vin alime balèn. Se pa bagay dyab non. Lè yo pale de balèn, se kilti nou, e pa bagay dyab. Se kesyon kilti nou. Si w wè yon balèn yon kote k alime, se pa kesyon dyab, se kesyon kilti. Sa vle di, pou espri a vini, fòk genyen limyè. Nou konprann sa? Nou konprann sa? Sa vle di, m p ap angaje nou twòp nan kesyon espirityalite a, men depi nou wè sa yon kote, se pa bagay dyab, se bagay espirityalite. Se yon anblèm ki di Jezi, li egziste. Atravè lòt moun yo, moun yo gen dwa di se ogou feray, moun yo gen dwa di se lanbala, men lesansyèl, Jezi egziste. Nou konprann mwen? Ok. Gen moun k ap fè yon ti priyè? Sa li, se tout sa ki antoure nou, donk anndan anviwònman. Menm jeyografi a toujou, ki pèmèt ke se tout sa ki antoure nou. Si nou t ap pale de, talè nou t ap pale de plant vivan e de plant non vivan, donk li konstitiye de plant vivan e de plant non vivan, paske on peut constater. Se konsa, alè, fè konsa, silvouplè, konsa. On peut constater. Se pa yon kesyon dyab, se yon kesyon de espirityalite, ok? Nou te kapab jwenn balèn la, moun alime, moun ap priye, menm jan moun al Sentiv, moun al lòt kote pou kapab priye kesyon fwa yo. Ok? Nou kapab konte sou prezans chak moun nan yon espas byen done. Kòman nou rele sa? Kalvè. Yo vin fè kisa ladan l? Hein? Yo priye ladan l e yo pèmèt ke yo fè des aktivite. N ap fè kontou kalvè a. Gen moun ki konn vin la ki fè 7 tou kalvè a epi yon pwoblèm li rezoud wi. Ou te konn sa? Se yon kesyon de fwa. Li gen dwa fè 7 tou kalvè a la, li mete yon vye rad sou li, yon pye bagay sak epi l ap mache. Li mache, li fè 7 tou kalvè a, li di, mwen menm, fòk bagay sa rezoud. Mwen menm, fòk bagay sa rezoud. Epi w wè pitit li nan prizon, yo lage l. Sa se fwa pa l. Ou konprann? Sa se fwa pa l. M pa mande w vin fè sa, men sa se fwa pa l. N ap avanse. Dakò. Nou wè mach kalvè a, pa vre? Nou wè mach yo? Ok, gen moun ki konn monte yo, desann yo, monte yo, desann yo. Sa se fòm priyè pa l. Ou konprann? Li monte, li desann li, li monte, li desann li. Moniman sa tou n ap gade a tou. Wi. Donk li se moniman donk yon moun ki te vrèman enpòtan, menm jan ki n te ka pale de Jòj Bovin. E donk se madam Guylaine. Donk li se yon moun ki te vrèman donk enpòtan nan kominote a. Alò, ou kapab wè yon mozole. Vwala. Sa a nou rele li mozole. Mozole a se nan tout peyi nan mond lan, gen moun ki parèt tèlman enpòtan nan kominote ke l ap viv la, yo pa vle mete li nenpòt kote an tèm nan yon simetyè, ebyen yo fè sa nou rele yon mozole pou li. Kòman nou rele l? Ebyen mozole a pèmèt ke yo raple memwa moun sa, wè, wè, memwa moun sa, kiyès li te ye? La nou pale de Marie Guirlaine Justin. Marie Guirlaine Justin, se yon dam ki t ap travay nan dwa moun, ki t ap travay pou fanm, ki t ap travay pou ti bebe, ki t ap travay pou tifi, tifi yo vyole, kòmsi tifi y ap maltrete nan kominote a, li te konn travay nan sa. E li te konn travay nan kominikasyon tou, pou kesyon saks, li te konn travay pou kesyon radyo, e travay avèk fanm yo nan tout asosyasyon yo. E n ap di, Marie Guirlaine Justin se yon moun nou p ap janm bliye paske li reprezante yon pakèt valè pou Gran Gwav. Èske n ap raple nou non sa a? Kòman l rele? Sa l te konn fè? Li te konn travay nan dwa moun. Depi w di sa w fini. Li te konn travay nan dwa moun. Ok. Vwala. Donk, fò nou ta bay timoun yo esplikasyon de sa tou. O wi. Jan ou wè la, ki sa l ye? N ap kontourne. Ki sa l ye la? Elektrisite, kòm jodi a se blakawout ki egziste nan peyi a, pandan ke n ap mande a Leta, èske Gran Gwav pa fè pati de moun ki bezwen kouran yo, menm jan a lòt kote yo? N ap mande w mouche Leta, voye ti kouran pou nou nan zòn nan, paske m pa konn sa w gen la w mete la, li rele transfòmatè, m pa konn sa l ye, men nou pa janm jwenn kouran bò isit la. N ap mande w, voye ti kouran pou nou, Paske Gran Gwav te genyen pwòp konpayi l kote ke l t ap pwodui kouran. Jodi a se Peti Gwav ki ba nou, n ap mande nou, menm jan nou bay Ti Gwav ti kouran pa l la, pote pa nou an pou nou. La a, n ap pale de jeneratè sa a ki la pou pèmèt ke lè kouran an vini, olye l voye l nan vil la ak tout pwisans li genyen an, la li jere l epi li voye sa l bezwen an pou vil la. Nou konprann sa m di a? Se tankou yon transfòmatè, e konsa nou rele l. Nou rele l transfòmatè. Si w rive yon kote w di, mezanmi gad gwosè yon bout bagay. Sa l ye? Ebyen anndan la ankò gen yon transfòmatè. Oke? La a, nou genyen menm sa k ap pase a pou pèmèt ke nou kapab rive sa. Nou wè non an bò kote la? Transfòmatè. Li pran kouran an an vrak epi li transfòme l nan jan w bezwen l nan. Ou gen dwa genyen yon kouran k ap vin la, se yon 440 vòl ki vin la, epi li ba ou l an 120, li ba ou l an 220. Lè sa l transfòme l li menm. Nou konprann sa m di a? Si w rive yon kote w wè yon gwo aparèy konsa, w di se yon televizyon, se pa e pa w wi. Aprann li. Aprann li. Kale je w anvan w di yon bagay. Mèsi. Sa rele transfòmatè ki transfòme kouran pou pèmèt ke nou gen yon pi bon kouran.